k pase? M ap kite w la, tande. Ale vit pou manman w pa joure w, pou pa gen pwoblèm a manman w, tande. Ale byen, epi lè w rive rele m pou w ka di m kòman sa ye. Ok cheri. Pote w byen wi man? Wi. Ok baby. Evens! Yo, Evens! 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 Yo, sa k gen menn? Monchè, nou la tande. Vin pale w zanmi, vin pale w man. Jou an jou misye ap pi byen fè l menn. Eh? Jou an jou mwen ap pi byen fè l, w ap pi bèl. Gade. M poko konprann non nego. M ap pi byen fè l, m ap pi bèl. Sa k gen, wè kòman w sou move. Depi avan yè m ap chèche w, m pa jwenn ou non menn. W ap chèche m pou kisa menm? Kisa w fè la? Sa m fè? Sa w fè? Sa m te ka fè? Ou serye man? Oh! Si m serye, w ap di si m serye. Sa, kisa bon nan, monchè menn. Pito ban m desann linèt mwen, yo met linèt la pi byen m ka gade w menn. Kisa? Zanmi m mande w kisa w fè m la man? Kisa m ka fè w? On big, big mwen ye, big, big ou m ye. Kisa w panse m ka fè w? Met nan lide w kisa m ka fè w. Ou pa fè m anyen? Mwen m pa konn, nan m pa konn se nan tèt mwen m fè w anyen. Evens, ou konsa w pa fè m anyen? Chita la, m chita la m pap fè anyen la menn epi ti zanmi m nan pa pase pou l vin wè m non menn. Kèt menn, m pral gade kote pou m wè si m wè misye la ye. Mwen m konse apre Bondye nan syèl la m pa fè w anyen pitit. Big zanmi m nan wi. Ah monchè men, pa fè m bagay konsa monchè. Kite kè m ou bloke kè m. Wè m ap pale la se Bondye ki ban m fòs. Paske pou jan w ap pale avè m nan. Kisa w rele demwazèl la? Mete m prè, mete m prè, mete m prè. De sa w ap di a, mete m prè. Hein? Mennaj mwen an, kisa w te di l? Mennaj ou a? Ki kote mwen avèk li? Ki kote w avèk li? Yo, Evens, ban m di w yon bagay, m pi avè w se vre frè m. M ka gen gwo pwoblèm avè w tande menn. Poukisa? Poukisa? Yo, ou gen kou nou ka jwe may sou mwen menn. Kisa k nan ide w? Yo, blaze ou vle blaze m? Zanmi pa w la wi. M pa ko, yo, Evens, m pa nan tenten jounen jodi an. M dwe pale avè m nego. M pa nan blag avè w frè. M pa nan blag avè w non menn. Kisa w fè m la nego? Kote w jwenn mennaj mwen? Kisa w di l man? Epi w konn tout sa m. Paradi se paradi, lanfè se lanfè. Paradi se paradi. Sa w fè m konprann la? Sa w fè m konprann la? Ou pa konn se paradi m ou ye menn. Genlè w pa konn sa. E paradi m ou ye wi tchou. On fanm pa ka mete m nan divizyon avè w. Ou wè depi lè m te sot lakay ou a, m pa janm rankontre a manzè ankò non mi. Sa menm menn. Ebyen se di konsa, depi w sot lakay ou. Devan Bondye monchè, devan Bondye. Wè m met ajenou devan w, papa pa m ou ye zanmi w ye, met ajenou devan m. M ap mache anpil patnè, deyò a pa gen vi menm non menn. Ah, deyò a blanch menm. Men mwen pen, m poko manje depi maten, yon ti pen chèch ki pi piti. Ni mwen m poko pran anyen tou non patnè m. Ah, ni ou konnen menn, menm mwen m poko pran anyen menm non menn. Kòm ou se zanmi m, kisa ou konnen nou ka fè la menm? Yo patnè m, men sa, men sa, men sa pou m al fè zanmi. Men, devan Bondye menn. Chet menn, manzè blo. Ah monchè, ki atitid m te gentan gen avèk mennaj ou? Ou pa jwenn, ou pa kwaze avèk mennaj mwen, w ap ba l manti sou mwen, ou pa koze l, ou pa poze kesyon. Piti, se li menm k ap ban m manti. Li menm k ap ban m manti. Oh my God. Yo, m ap di. Eben, si w serye, man. Ou kwè nan sa w ap di an? M serye, ban m retire linèt la nan je m. Eben, m poze w kesyon, èske w serye ou kwè nan sa w ap di an, man? M serye nan sa m ap di an, man. Yo, Manero, m ap di w yon bagay. Se ou zanmi m, mennaj ou pa zanmi m. M pa gen m fè pyès kòl ak mennaj ou menm. Kisa m konn de ou menm pou m pral di mennaj ou, pou m pral pale de ou? Mennaj ou, kisa m konn de mennaj ou pou m ta pral pale de ou menm, epi m konn de ou menm tou pou m ta pral pale de ou menm? Hein? Mouri, papa m mouri. Yow, men ou konnen manman m lage m avèk papa m depi lè m piti, m pa konn manman m, m pa konn papa m menm. Ou di ou konnen. Ah, pou mwen tou, ou konnen wi men. Ann kreye yon fason pou nou viv non men. Men kisa ou ta nou ta fè? Ah men, ou konnen kisa nou pral fè la bòs. Nou pral pran pòz nou avèg men. Mwen menm m pral pran pòz m avèg, m kenbe yon ti baton yon bwòs epi pou nou ka jwenn yon moun pou nou ka rete men. Men sa bon anpil wi patnè m. Ah wi men, sa bon anpil monchè. Oh, sa bon wi men. Oh, oh. Eben m pral chache yon ti bwa pou n al fè. Nou pral chache yon ti bwa wi men. Si nou pral yon bwa la, woy, gad yon bwa lòt bwa, bon m al pran bwa sa pou nou kay fè wòl la. Bon sa bon patnè m. Bwa sa twò gwo nou pral koupe ti bout sa wi men. Wi sa bon. Men ann kase. Mete bout sa. Wè mi, wè m pral kenbe ti linèt sa la menm pou m fè wòl avèg la la wi men. Men ti linèt la wi. Foure l nan je w. Wi men. Yeah. M ta vle konnen, kisa mennaj ou konn de mwen, kisa l konn de ou, on kòm ou mennaj ou. A monchè men, ou pa ta kite on fanm vin mete divizyon nan nou menm men. On fanm, m ta vle renmen wè manzè a avèk ou menm, a de konsa pou n ta vle kenbe. Men sa m di w sèl bagay. Sa fè m mal anpil menn. Yo, m ap di w sèl bagay. Pa renmen divizyon sa. Ou konnen se zanmi m. Sonje, lè m t avèk mennaj mwen an, ou parèt, ouvè pòt lan sou nou. M pa gen pwoblèm ak sa. Se yon bagay m pa ta atann. Ou pa t atann a sa. M pa gen pwoblèm ou pa t atann a sa. Men yon sèl bagay, Evens. M pral chèche konnen sa k genyen. Depi m jwenn se ou k antò, m p ap ba w manti, fè sa w vle. M ap nan gran pwoblèm avè w. Fè sa w vle, wè. Sa m kote l e m kwè l. Fè sa w vle ladan l. Epi ou konn sa k pase? M pa gen anyen ankò m ap di w. M pa gen la menm ap bò mesye. Chet men, sa manzè fè m la menm? Wè men kijan nou pral fè w la menm. Wè tankou depi nou an moun m ap pran pòz m avèk kenbe bra w menm. N ap mache. Pral fè la menm. Chak moun nou jwenn, m ap di konsa manman m lage m depi lè m piti, m pa gen manman, m pa gen papa menm. Non m pa konn manman m, m pa konn papa m depi lè m piti menm. Fè konnen m pa wè tout bon menm. Ok menm. Yeah, nou pral gade kote nou jwenn moun nan la menm. Yo, ah, m ap mete m nan kè donn nan. Kisa manzè rive fè m la mesye? M pa t panse sa pou m rive ap jwenn avèk manzè. Wè bay pou manzè fè pou m mouri la. M te fè donn nan menm ka tiye m menm. M ap jwenn a manzè wi, sa p ap ka ret konsa. M ap ale. Kèt. Pandan m ap di Neika fè move chwa, genlè se mwen k fè move chwa. Wi. Poukisa? Kounye a nan kiyès pou m kwè la? Evens se patnè m. Neika se mennaj mwen. Kèt. Neika pwouve m sa Evens di an se fo. Epi Evens redi m li pa konn anyen anyen. M pa konn nan kiyès pou m kwè la nan moman la. Kèt. Wè sa m pral fè la? Wè pa wè. M ap konnen kisa Neika gen nan may li poukisa l fè gwòsè plan sa sou Evens. Epi Evens pa konn anyen. E si se Neika ki fè plan sou gremesi pou gremesi sou Evens, m ap gen pwoblèm avè l. Si se Evens li menm ki chwazi fè l konsa, Evens p ap janm zanmi m ankò. Sa m ap fè la, ap repoze Neika yon dènyè kesyon. Pou m konn kisa pou m di l. Si l pa vle di m poukisa l fè konsekans. Kòman nou ye? Oh. Oh, ki kote nou ye la avèk ki moun w ap pale la menm? L avèg? Oh, gade yon lapenn. Manman nou mouri, papa nou mouri. Oh, Bondye. Ay, manman w mouri, papa w mouri? Li menm ki li avèg? Wi, li manman nou mouri. Manman mouri, papa mouri. Kisa w ka lage nan men nou la menm? Kote nou rete? E nan lari a nou rete. Nan lari a nou dòmi? Oh, manman w mouri e li menm? Kot manman l? Manman l mouri tou? Epi l avèg? Kounye a se ou? Depi piti? Oh, gadon. Sa fè m mal. Ou konn sa fè m mal? Ey, dirèkteman, nou pa gon kote nou dòmi dirèk? Non, nan lari a nou dòmi. Nan lari a nou rete? Yo, Wozo! Oh, sa k gen la frè m? Yo! Ki bon vant voye w la, monchè? W ap fè dezòd wi menn. Frè m. Yo, ou fè m bay manti sou non w menn. Ou konnen a ti dam nan menn. Chita, chita, chita. M pa ta ka vini monchè, a monchè. M pa ta ka vini. Men non ti fanm frè. Ti fanm sa mete m sou kou menn. Yo! M pa kache di w sa. W ap fè dezòd menn. W ap fè dezòd. M pa renmen sa w fè. Ou fè 3 semèn deyò menn. Gon nego ki te vin tcheke w la menn. Yo, m oblije bay manti sou non w menn. M di w pa la, ou gen prè de 3 semèn deyò. Ya menn. Yes, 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 yes. Misye pa ban m non non. Ah, misye pa ban m non non menn. Men m panse w konnen. Ki fòm misye, ki fòm misye? Ah, misye on djed menn. On djed kèt, Don Chouki. Se patnè w li ye? Bon patnè. Patnè de wa. De longue date. Ah, monchè, misye, men sa k pase de misye. Misye se yon ti fanm. Ou konnen, flannè ret flannè, misye se yon bon flannè. Ok, ok. Men mwen menm ki, mwen ti fanm nan nan sans ou menn. Mwen ti fanm nan, yo, pandansetan w poko rekonèt manzè, Sa w di m la? M pa ka di m ou renmen manzè. Men lè w vin wè manzè, Mete m sou kou a, monchè. Ou di, ou doum. Oh, oh! Yo, m kraze sa plat, menn. Wè sa? Fanm sa deja nan men. Yo, m pa ka fè, monchè, bon. Kisa n ta bezwen m fè pou nou la? Kisa n ta vle m fè? Ban nou kòb? Ban nou ti kòb. Ban nou ti kòb. Oh, men, ban m yon direksyon kote m ka rejwenn nou demen si Dye vle pou m vin chèche nou. Ou ka wè nou la. La n ap ye? Nan bò inè. Oh, gade. Kèt, m pa gen anpil kòb sou mwen non. Wè? N a degaje nou tande, separe l epi achte bagay ba li pou l ka manje, epi mwen menm m ap retounen pou m kapab vin chèche nou pou m ka ede nou. M ap mete nou lakay mwen pou nou ka viv alèz tande. M swete nou pa fè vakabon epi pa fè bri nan lari a, jis mande moun ki ka konprann nou. Tande sa m di nou an? Ale an byen wi. Wi, mèsi anpil. Ke Bondye beni nou tande timoun mwen yo. Ok. Non, frè, ki kote nou? Wè, l ale menm. L ale wi menm. Se nou gade konbyen kòb li ye menm. Men vin nou gade. Monchè, ou deja mete m sou kou a menm, fò n pran lari a menm. Yo, fò n pran lari a baz. Pran lari a. Men, frero, ou konnen, ou te manke m anpil wi baz. Yo, anpil fwa. Men, misye se yon nèg ki frajil nan ti a. Ok, ok. Men ni manzè, ni manzè. Kijan w ap mete m sou kou a pou m jere sa? Kou misye a, se yon kou k ap touye tout koukou. Misye frajil, fanm nan frajil. Tèt chaje. Se yon fanm ki ka benyen m ak alòt kwa kyèl. Yo konn kiyès mwen ye, nego. Yo, piga w mete m nan Mwen k rele Wozo a, men. Yo, men sa, men sa. Yo, men, fanm sa deja nan pla menm baz. Se yon fanm te gentan parèt, misye, mwen a misye, nou te gentan. Misye bon big mwen. Misye li menm pou li menm, li panse mwen menm se bon big li. Men mwen menm, sa k nan kè m, se pa li k nan kè misye. Sa k nan kè misye, se pa li k nan kè m. Misye pa janm konn sa k nan kè m. Sa m ap jwe a. Fanm nan se pou mwen men fanm nan. Respè, respè nego. W ap fòse anpil tjou. W ap fòse, w ap fòse. Men fanm nan bèl menn. Sa w di m la? Yo, m pa bezwen di w, on ti bout doum. Gen bagay. Yo, sa ke m pa ka rive sou fanm nan, paske misye bon zanmi m. Li menm li kwè l bon zanmi m, men mwen m pa bon zanmi m. Nou fouti chita la menm. Misye konnen m t avèg. Ah, ou pran. Nou fout bon sou li. Nou bon sou Dora. Kraze. A kraze vant nèg nou. Kraze. Sa bon patnè. Oh, gade kouman yo ban nou la menm. Oh, yo ban nou 300 dola, nou pral byen manje menm. Nou pral byen pase, monchè. Ay, men, nou pral byen pase. A kraze sa bon. Mwen m ap ba w 100. Non, w ap ban m 200 dola nan li, paske mwen menm ki te fè w al avèg la. W ap ban m 200 dola. Poukisa ou fè sa, monchè? Non, non. Non, w a ban m 200 dola, oswa ban m 50, ban m 150 dola, w a pran 150 dola. Li pa gen pwoblèm, ok, n ap fè sa. Nou pral chanje, nou pral chanje. Ou konnen m t avèg vre. Nou pase sou do a. Yo panse m t avèg. Yeah, sa bon. N ap tounen menm kote a. Pou nou ka wè si nou jwenn misye. Mauvaise joie.